E bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap tande, w ap gade emisyon an. Avèk nou dèyè kamera, nou gen Mèt Respè. E jan m toujou fè show a chak samdi a. Tout fans mwen yo. Samdi pase n te gen Ana Love. E samdi sa la, nou gen yon bèl atis k ap fè bèl pwogrè nan sinema. E misye rele Douke. M pa konn tout non l, m pa konn anyen de li. Men m wè se yon nèg e k ap fè pwofi nan sinema. Jodi a la nou pral genyen Douke avè nou ki pral esplike nou kiyès li ye e kisa l santi, kisa l fè deja nan sinema. Rete gade videyo a jouska lafen pou konn tout bagay de Douke. Rete branche, Douke pral vini. Abòne, peze ti klòch la pou mete l sou tout bagay yo, sou tout. A depi w mete l sou tout, nenpòt sa nou lage w ap jwenn li. Sonje abòne, pataje l ak zanmi w. Jan m te di nou an guys, jan m te anonse nou an, nou t ap gen atis pa nou ki se Douke. Mwen m te di nou sa deja, m pa konn anyen de Douke. E Douke, ou gen anpil moun k ap swiv ou la, ou wè sa m di w la. M ta renmen, gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, kiyès ki Douke a? Bon, nou pral konn kiyès ki Douke a. Douke prezante w bay moun yo. M ap salye tout fanatik mwen yo, moun ki abitye gade sinema nou. E nou gon team ki rele Ay Vibe Official. Mwen m se prezidan team nan. Malgre nou lage anpil videyo, anpil videyo nou lage sou YouTube la, nou lage sou Facebook, e Instagram, ou konprann. E m gen fanatik mwen ki ansyen komedyen ki konn ap fawouche m tou. E yo di gade yon nèg, ou kòmanse granmoun e nan granmoun ou vin atis. Sanzoubliye m ap prezante mwen, m ap di nou men sa, men tout sa k di Douke a. Non pa m se Frédéric Duclès. E m se nèg, depi w wè n ap kreyòl k ap pale, se nèg Ayiti. M fèt Kabarè. Bon, jan nou tande la, Douke se Duclès Frédéric, avè nou nou gen Duclès Frédéric. Nou pa konn non sa nou menm, nou konnen Douke paske se non atis la. Ok. Bon, pou byen di w, premye kesyon nou pou Douke. Douke, gen anpil moun k ap gade la ki ta renmen konn ki laj ou? E bon, m fèt 22 avril 78. Bon 42 zan. E sa fè, bon m ap salye Jojo tou, m ap salye Jojo. E Jean Charles Lucio, m salye w sou trak sa, ou tou ap trip avè m, ou tou ap trip avè m, m konnen se yon fawouchè w ye. Ou di nan granmoun vin atis, 42 zan. Ok. Douke, a ki laj ou antre nan sinema? E èske w renmen sinema? Rakonte nou poukisa w renmen sinema? Bon, mèt respè, se pandan m vwayaje, m vin Chili a, e m avèk plizyè ti mesye, nèg yo, m wè yo, nèg yo gen talan. Nèg yo gen anpil talan, bon, m tou pwofite ede yo, paske sanzoubliye m te di w e mwen te ki prezidan team nan. Wi, fèk di sa la. E m ankouraje yo, epi mwen m tou antre nan mouvman, epi m atis nèt ale. Ok, donk, e èske tankou ou toujou santi w byen, tankou èske ou toujou santi w byen lè w ba w jwe yon wòl oubyen èske pou team nan èske ou ekri oubyen kisa w fè nan team nan apa de prezidan èske team nan gen sponsor e kòman team sa rele? Ah bon e m gen yon moun ki ekri plis nan team nan wi mwen m vin a ide tou e moun ki ekri plis nan team nan li rele Leonardo. Leonardo ekri plis nan team nan. Ok bon Douge e èske tankou sa nou fè deja pale m de sa ou ki pou kisa ou pwodwi nan team sa deja ki fim e ki wòl ou te pi renmen lè ou te ba w jwe? E bon sa m fè deja se sa m te plis renmen nan mouvman an se videyo e grenn mizik tou te mesye yo te soti a, m te apresye sa anpil. Nèg Chili pa respekte nèg Etazini. Chili pa. anpil. Ok. Kiyès ki mete w nan sinema? Èske se premye team ou antre oubyen ou te konn fè fim pou kont pa w deja? Bon, e kòm ou gen yon emisyon ou fè, ou di, emisyon an titre Manti pa ladann. M pa ka ba w manti. E se premye fwa m antre nan sinema. Èske lè w antre a ou pa t etranj? Èske ou pa t santi ou pa nan po w? Èske ou pa. Di m, kòman w te ye lè w te fèk antre? Tankou, lè w fèk antre nan sinema, ou konnen premye fwa w pral dèyè kamera. Sa vle di, m panse ou gen yon timidite kanmenm. A, fanatik mwen yo, m pap ba nou manti, lè m ap, lè m antre, lè yo fèk ap fikse kamera sou mwen, m te kraze tèt mwen ak gwòg anpil. M pa sòt ladan sa. Ok. Bon, Douke, èske ou gen yon atis ou renmen k ap fè sinema? Èske w ap kopye yon atis? E si w ta renmen tankou kwaze avèk yon atis ki nan sinema k ap fè it, kiyès li t ap ye? E kiyès w ap kopye nan sinema? Bon, e nan sinema, bon, m pa twò komik. M pa twò komik, men yon sèl nèg m apresye, wi. Se Don Kato. E zanmi m li ye. Nèg sa e zanmi pa m. Non, nou konnen Don Kato e mizik li fè, ou konprann sa m di w la? Misye nan sinema. E vre? Bon, ok. E, Douke, ok, nou pral poze w de ti kesyon ki trè anòmal. Èske ou gen yon vi? Sa vle di lè m di w gen yon vi a, èske ou gen madanm nan moman, ou gen pitit, oubyen m pa konnen? A bon, Douke vwayaje, Douke pa viv Ayiti men m gen yon vi. M gen madanm, m marye. M gen 4 timoun, m gen madanm, m gen pitit, tout bagay sa yo. Èske madanm ou avè w Chili oubyen madanm ou ap viv Ayiti? Li pa viv avè m Chili la. N ap panse. Ok Douki. E a ki laj ou te premye fè lanmou? A ki laj ou te premye fè sèks nan vi w? Oh, bon, m pa ka raple m non, m pa raple m, m pa ka ba w manti. Ou konn manti pa ladan, m pa raple m. Manti pa ladan? M pa raple m. Ok, Douke pa raple l. Èske nan team ou ye a, m panse m rete kwè nan team ou ye a ap gen anpil bèl fanm? Èske ou pa gen yon fanm nan team nan ke w renmen oubyen ke w apresye, donk m pa konnen, w a di m. Bon, m pa gen fi nan team nan mwen renmen paske se bagay n ap fè a prensip, m pa gen fi nan team nan ki antre m pou m di m m anvi fanm sa, sa yo pa nan mwen. Ok, bon. Douke, ou te lakay ou, èske nou gon kesyon ke ou t ap atann pou n te poze w, nou pa t poze w? Èske gon bagay ou te anvi di ou wè mwen m pa poze w li, m pa poze w kesyon sa? M pa wè kesyon ou pa poze m la non. Bon, Douke, pou nou fini show a, n ap remèsye w e n ap remèsye tout moun k ap swiv nou yo la tou. Ki dènye mo ou gen pou di fanatik ou yo, tout moun k ap swiv ou yo la? Ki dènye mo w? Dènye mo pa m, m ap di fanatik mwen yo, abòne a paj la, nou te tande non an deja, Ashvad Official. Abòne a paj la, epi follow m nou sou Instagram, fè tout bagay yo, epi douke avè nou, epi rès atis nou yo. Moun ki abitye gade videyo yo, nou konnen yo deja, men n ap wè tout. Ok, e sa Douke te gen pou l te di nou. E n ap remèsye ou menm ki t ap gade show a. M panse samdi k ap vini n ap gen yon pi bèl atis. Mèsi. Eskize m mèt respè. E fanatik yo, gen anpil bèl moun wi nan team nan. M konnen ti mesye yo renmen bèl fanm. N ap wè yo. Ok. Kòm se mwen yo premye prezante, mwen premye prezante sou nan emisyon an. Men gen lòt atis k ap vini. Ok, gen lòt atis, jan m di nou an, k ap vini. Ou konprann sa m di nou an. E nou mèt rete branche. M panse samdi, n ap gen yon pi bèl atis, jan m te pwomèt nou an. Ok guys, n ale, tchaw tchaw.